vye David B. Gade vye David B, dechantè amoralis ki p ap regle anyen nan. Ki pwoblèm ou? Ou menm ki te fè yon live, ou t ap joure fanm USA, w ap trete yo, w ap. Ki la sou entènèt la. Tande yo. K ap pale nou de biznis. Gade spirit k ap montre nou malgre l bèl zong li fèt men l fè tchòk. L ap kondi pou l bay pitit li. L ap dòmi anba kay li gen reken. Sa yo pran yo kòm modèl. Gade Spirit nan eta l bèl, gad zong li, l ap kondi tchòk, li fè mwa deyò, jis pou l mete ti lamanjay, no. E moun k ap montre koko, e yo n met an evidans. Nou fè sosyete a tounen yon sosyete chawonj. N ap met kaka an evidans. Kounye a Djoulie di w l pral Ozetazini, li pa pral Ozetazini e Nouyòk li prale. Ou wè? Èske w wè? Èske nan yon bon peyi, Djoulie pa ta oblije met pye l an Ayiti, blow dcpj arete l? Djoulie pa pral Ozetazini non, li pral New York ak Boston. Kote l ap di yo la pa Ozetazini non. Èske nou wè? Kounye a Djoulie k di, èske w wè de malpwòpte, mesye, wè bagay entènèt sa a? Entènèt sa e li k ap touye pi fò moun sou latè. Kounye a n ap mete pawòl Djoulie an evidans. Djoulie pa pral Ozetazini, men l pral Boston. Boston se yon lòt peyi li ye. Li pral New York, New York la pa Ozetazini. Antouka, m ap di nou grenn bagay jodi a. Ann aprann valorize moun ki gen valè. Ann aprann bay valè a valè. E si nou vle gen yon sosyete demen meyè, fòk n aprann ankadre valè. Fòk n aprann konn moun pou n gade ak moun pou n tande. Nou pa ka fè vi nou ap tande yon seri de moun ki pa ka aprann nou anyen. Nou pa ka tire okenn leson. Nou pa gen anyen kòm avantaj nan moun sa a. Nèg la di w l se animatè radyo. Olye l pale de sa k te pase mizikalman, li vin di a entèl te mal abiye. Men w pa yon stilis. Ou p ap travay pou Oscar de la Renta. Ou p ap travay. B. Gade vye David B, dechantè amoralis ki p ap regle anyen nan sosyete a. Gade yon dan bourik konsa k ap trete Djoulie de kaka. Sa w di m la? A rezon fò w ta fistre cheri. W ap chante depi lè m potko fèt. Ou pa janm sòti la rive la. Kounye a w santi w gen pwoblèm. Paske Djoulie ap mennen. Paske se non Djoulie y ap site sou rezo sosyo. Ki pwoblèm ou? Tout sa menm. Ou menm ki te fè yon live, ou t ap joure fanm USA, w ap trete yo de tout bèt. Live ou an sou TikTok lan. Ou te wè m ap di fanm USA betiz? Ou te wè m te di yon bagay ki te mal? Mwen menm tout moun konnen m renmen fè blag, m renmen ranse. Se sou non sa yo te konnen m sou rezo sosyo. On moun ki renmen met plezi, on moun ki renmen met aktivite, fè moun griyen dan yo. Se a sa. Se sa yo ki te fè moun konnen m avan. Kounye a pou David P ap trete m de kaka. David P, anvan w trete yon moun de kaka, gad anba dan w. Al retire limon sa yo. Pran yon miwa, mete l devan w. Si w pa gen miwa, pran telefòn ou mete l devan w. Ouvè bouch ou. Pou w ap viv an Frans, pou w kite dan w eta sa, dan w tankou dan limon, ou konn wè lè dlo yo ap pase bò lanmè yo, ou konn wè limon yo, lè kannal yo ap pase desann, ou konn wè sa ki rete lè kannal la fin pase a, tout limon yo, se konsa dan w fèt David P. Ni ou menm, ni madanm ou, de gwo dan bourik, al mete sèk nan dan nou. Sou moun, moralis kaka, nan kòlèt w ap site non, ou bezwen atansyon? Atis kaka, atis yo bliye. Chante pou kola. E kwa e pou kola w te konn al chante David P? Vye moun sal. Ou pa janm fre non David P. On pakèt ti chemiz fri anndan sanble a moun k ap travay, k ap travay nan mòg, k ap leve mò. Gade gwosè dan David P nan tele a, gade yon ti chemiz wouj sou li. Sanble moun ki pral leve mò nan simityè. Jimmy Danger gen rezon avè w. Lè Jimmy Danger t ap fè w kriye. Han, han. Jimmy Danger m lage nan bouda w. De malpwòpte ansanm. De gwo dan bourik. Gyèt marenn ou, nèg sal. Santi fò.